Lè nou pale de chanje sistèm, nou pral menm rive nan rapò nou avèk peyi zanmi nou yo, peyi ki di yo se zanmi Ayiti yo, pou n poze yon ansanm de kesyon. Pa egzanp, kòman w fè zanmi m ou konnen m se yon peyi ki ekonomikman an difikilte, epi w vini lakay mwen, ou leve ou konnen w ap bay 10 viza, ou bay randevou pou 1000 moun, ou bay 10 viza, epi lè w fini ou di lòt kantite moun ke w pran kòb nan men yo an, ou di yo, yo pa kalifye pou viza sa. Bagay sa se de bagay ke nou dwe chita pou nou defini, redefini anndan peyi an. Paske nou pa ka ouvè pòt bay de mafya òganize, de estrikti òganize rantre anndan peyi an, vin apovri kominote an konsa. Paske lè w chita ou gen anba, ou gen chak anbasad yo k ap ranmase yon kòb diferan, e non sèlman yo ranmase kòb la, yo bay viza a lè yo vle, moun nan pèdi kòb la, li pa menm gen anyen, se kòmsi m te ka di w yo kase ponyèt moun yo, yo pran kòb òganize. Mwen menm mwen panse nan sistèm ke n ap konbat la, rapò nou avèk peyi zanmi nou yo, fòk li redefini anndan peyi a. Fòk nou redefini l, fòk moun yo konnen yo genyen yon leta ki defini kòman moun pran kòb nan men moun anndan peyi a. Li pa lojik jodi a, konbyen kòb jodi a pou pran randevou nan yon anbasad? Li prèske 300 dola ameriken. Ò moun nan pran randevou an, anbasad la leve, li bay 1000 moun randevou. L ap pran l nan bank, l ap pran l nan konpayi mezon transfè, li kreye diferan fason pou l pran kòb la. Epi, silvouplè, nan 1000 moun sa ki gen randevou an, se 10 moun ki benefisye viza a, kòb rès 990 moun ki rete yo al nan pòch anbasad la e pèsòn moun pa janm poze kesyon poukisa se 10 viza ou te gen pou bay, jodi a ou pran tout kòb sa yo, sa fòk li redefini. Nou bezwen de zanmi ki onèt, ki sensè. Nou bezwen de zanmi ki konnen ke nou se de granmoun lakay nou, yo pa ka vini sou baz amitye avèk yo pou y ap kase men pou popilasyon an. Jodi a nou gon pèp ki san defans, nou gon pèp ki san defans, nou gon leta ki ajenou, e kiyès ki mete l ajenou? Se menm zanmi peyi Dayiti sa yo, sou baz sa pou yo kontinye vin bwote kòb. Èske nou te konnen, pèp ayisyen, twa ka kòb anbasad sa yo ranmase anndan peyi an, se li ki fè pewòl pou anplwaye yo? Se pa kòb ki sot lòt bò vin fè pewòl. Se kòb sa ki fè pewòl pou anplwaye yo, menm etranje k ap vin isit yo. Sa vle di, yo kreye yon vàn pou kreye djòb anndan lakay nou, men vàn sa li menm, se nou pou ki ap bourike, pou k ap founi yo kòb. Mwen m panse sa nan sistèm nan fòk yo konnen sa tou li pral sou tab la. Sa vle di, yo pa pral vin gade epi y ap kwense nou, epi pou yo oblije nou fè sa ke yo vle non.